nèg Kéni nan baz la menm? Nèg yo kite baz la blanch menn. Sa k pase la menm? Kòmsi nèg yo pa vin nan baz, ou pa konn sa k ap fèt. Sa k pase jodi an menm? Kèt menn, sa dwòl wi. M poze m la toujou, m gade m wè kot nèg yo ap sòti. Oh! Oh! A pa ou menm. Sa k gen la? Depi maten m la, man. Sa k gen la kolòn? Nou poze menn. Monchè, depi maten m la tou menn, m ap chache nou la pou nou vini an baz, m pa ka gen kote. Monchè, depi maten tou m nan lari a tou, m bezwen yon grenn nèg la pou m chita pou m pale, m pa ka jwenn. Sa k pase menm? Tout bagay poze. Kòman fanmi an ye? Tout moun trankil pati, tout moun anfòm. Sa ye menm pase, bon, ba yo konsa. Bon, ba yo konsa toujou ye menn, bon. Pafwa pa gen tan pou nèg la reyini pou nou ta chita pou nou ta pale, men bon. Sa ye, a pa fò. Chita pou nou dyaloge. Sa rive menm. A bon, konnen nou la menn, nou poze. Konnen nou la, nou trankil tou dousman. Kòman madanm nan ye? Madanm nan pa pi mal, men nou konnen madanm nan la, madanm nan poze, bon. Baz la kounye a, nou rete fò nou ka pale man. Ah monchè, fò nou pale monchè. Sèlman nou manke lòt nèg yo poko ka rive menn, fò n jwenn lòt nèg yo. Bon, rete fò lòt nèg yo ap vini kanmenm, paske se yon baz fòk mwen vini kanmenm, jodi a se lè. Ou pa konn sa k dwòl la menn. N ap travay men nou pa ka kwaze. Sa vle di lè n kwaze a nou pa ka jwenn lajan pou nou boule menn. Oh, sa k gen, sa k gen, sa k gen. Men towo a. Sa k cho, sa k cho, sa k cho. Sa n ap diskite konsa la? Bagay gran nèg k ap regle menn. Nèg sa yo toujou sou gran, sa k gen, sa k gen, yo toujou sou flannè. Mwen pa gen pwoblèm menm non. Poze nou mesye, kòman, sa k gen, sa k gen nan. Poze nou. E nan bon lye nèt la. Apre sa menn, kòman tout aktivite yo ye menn, kòman madanm nan ye? Ah, ou konnen bagay madanm men nou pale de bagay madanm. Gad men misye pa janm gen madanm mesye. E pwoblèm sa n gen a misye. Pwoblèm sa n gen a misye, pa janm gen madanm menm. Pa janm gen madanm menm. Mesye si m pa gen, m pa ka ba nou manti. Ah monchè, anpil fwa papa, nèg yo konsa menn, pou nèg yo ka nan lòt fi menn, nèg yo toujou ap di yo pa gen madanm. Egzakteman, nèg yo toujou pa gen madanm. Pou y al nan lòt fi, nan lòt fi. Nèg yo konsa vre men m pa ka ba w manti menn. M plis anvi fokis sou deyò a menm paske deyò a tout moun renmen bagay. Deyò a fòkè papa. Deyò a fòkè. Al pran madanm met nan tèt ou la, fè bri nan tèt ou tout jounen, ou pa ka soti, ou pa ka fè anyen menn. Ou ka soti. Deyò a la, 5 10 se ay mèt la. Se afè pa m nou ye, m pa ka ba nou manti. M ta swete sa man. M ta swete sa man. M ta swete sa man. Se pa fanm nan k ap pran tèt ou menn. M ta swete sa. M pa ka ba nou manti mesye. Gen pou misye gen bèl ti madanm ni baz la ap meprize fi a. Bon mesye, pa ki meprize, si m te gen m t ap di nou menn. Sa m fè fanm mesye? Pa bezwen fanm. Pa bezwen fanm anndan kay menn, deyò a la, bon ti bagay mesye. Sa k dwòl la mesye, dèfwa lè nèg yo rive a, wont di sa menn. Yo wont di sa. Ou konprann sa mesye? Sa k fè m pa ka kwè nan misye. M pa ka kwè nan misye. M pa ka wont pou m di nou wi m gen madanm. E vre menn. M pa ka wont pou m di nou sa mesye. Ah! Monchè, sa fè m mal menn. Sa tris man. Ou pa gen madanm? Kounya pou mizè m pase ansanm avè w. Pou mizè m, talè, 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 pou mizè m pase ansanm avè w, m dò, mwen k lave pou ou, mwen k fè manje pou ou, kounya ou pa gen madanm? Ou pa gen madanm? Ou pa gen madanm? Ebyen rete ansanm avè zanmi w yo. Wè bagay yo? Yo, men apa w gen madanm? Wè bagay. Oh, sa gen menm piti. Sa gen bro, tout bagay poze menm. Anfòm menm. Ann pa kwaze menm menn. Ann pa menm non. Sa gen ou poze w pou kont ou la menm. Ah, ou konnen, m solo. Kounya pa gen baz menm, nèg pa reyini nan baz menm. Monchè, gon dezòd ki pase nan baz la avan yè patnè. Pa ti dezòd non menn. Monchè, patnè nou an menn, Radex menn, misye te nan baz menn, misye ap di nou pa gen madanm bagay sa yo. Epitou madanm misye te dèyè l la, nou pa wè l menn, madanm misye te dèyè yon poto baz. Yo, madanm misye kenbe misye, jan misye nan pwoblèm la menn, yo. Sa fè m pa ka reyini nan baz. Bon, m fon chita kote w la, m eksplike w bagay la pi byen monchè. Yo, bagay sa tèlman ban m pwoblèm patnè. Sa w kontan konsa? Bon, m pa konnen, bon, m jis vin la, bon, m pa wè pyès moun, m vin pran yon ti van, yon ti lè. Humm, pa gen moun non, jodi a m vin la m pa wè okenn moun la, pa gen moun nan pak la menm pitit. Bon, moun yo pa vini, y ap pran plezi yo lakay yo, nou menm nou vin pran ti lè la pou n ka wè. Wi, oh oh, e konsa l ye wi, e kòman w ye menm, sa k fèt, sa k pase? Ah, ou konnen madanm, nou la, nou poze, n ap swiv, ou konnen peyi a. Tèt chaje, ou pa met anyen nan cheve a? Ah, ou konnen. M pa met anyen, m rete senp konsa. Ou se yon senplisite? Wi, ou konn bagay yo. Tèt chaje madanm, aprè sa, m wè ou pa ekri m menm non, ou pa pale avè m ditou non. Non, se pa fòt mwen, telefòn mwen gate, m pa ka pale avè w, m poko gen yon lòt telefòn. Ta sanble lè m gen yon lòt, lè sa n ap kontinye kominike. Ah, ok. Kòman cheri a ye menm? Kòman w ap dewoule avè l? Nou la, n ap swiv, malgre y ap bay pwoblèm nan bouk la, nan zòn nan. Nou fouziye. Ah, tèt chaje. Konnen jènjan yo ye, fò yo fè jènjan wi. Bon, n ap kite yo jan yo ye a. Tèt chaje, gade li. Madanm bon, e anyen m p ap fè lakay la. Ah men, bagay sa ban m pwoblèm men. M pa wè sa m ta fè ankò men. Paske fò m ta ri, m ta mennen misye retounen, wè sa m di w lan, pwoblèm men. Paske jan bagay yo ye la men, bagay yo dwòl men. Yo men, m pa wè sa m ta fè men. Fò w gon plan ansanm avè m men pou nou mennen misye retounen. Paske madanm misye met misye deyò men, jan bagay yo ye, bagay yo anpil baz. Monchè, souvan bagay sa yo toujou rive men, men sèl sa men, fòk nou met tèt nou an plas pou n jere tout bagay men. Monchè, nèg la gen madanm men, nèg la oblije ap ba nou manti, di nou l pa gen madanm bagay sa yo men, kounye a diskisyon vin mete men. Fò m mennen misye tounen men, m pa wè sa m ta fè men, fò m mennen misye tounen men. Men fò n kwaze ak misye men, pou n ka mennen l tounen monchè. Enben pa gen cho non men, fò n kwaze pou n tounen, pase men m pral jere yon bagay la men, n ap pale tande bro. Enben pa gen pwoblèm non. Enben pa gen pwoblèm frè. Mwen m poze m la wi. Yeah, respè. Mwen t chita la, epi lè m vini m jwenn ou. Epi m byen kontan wi, m kontan wè w tou. Figi a byen bèl. E pa vre, figi a pa twò bèl pase sa. Ooh, sa k ap bay la madanm? Oh oh, gade, pandan n ap di pa gen moun nan pak la, ou wè moun yo ap vini, kòman w ye la madanm? Oh oh, sa w konn dezole konsa? Ah, dezole. Sa w ye madanm, kòman w ye la? Kounye a m chita la epi m ap di gade pa gen moun la epi nou menm nou rive. M te nan wout la la, m te nan wout la la, m di bon m rive la pou m wè si m pa jwenn nou. Kòman sa sa pase menm? Nou la wi, ou byen bèl wi. Kòman sa? Sa w pa kontan? M santi m tris, m ap mache la, e pa mwen k ap mache. Sa w genyen madanm, sa w genyen? M gen mari m pitit k ap ban m pwoblèm, tèlman ap ban m pwoblèm, m menm goumen avè l menm. E sa m tande y ap di m nan zòn nan, yo di m konsa w goumen a mari w la, w menm met men nan kòlèt li, li pa janm gen madanm, chak baz li rive pa janm gen madanm. Oh. Kòman l pa gen madanm nan? Tout kote l rive yo l pa gen madanm. Pitit ou mèt pran kouraj. Tout gason se konsa yo ye, yo pa janm gen madanm. Ou te mèt t ap lave, w ap pase, w ap fè tout bagay pou yo, w ap ba yo sa w konnen w konnen yo pa janm gen madanm. Mwen m sezi. Non, e vre wi, yo pa janm gen madanm non. E pa m m ap pran la sè m. Enben cheri, tout moun nan zòn nan ap di m konsa ke w goumen a mari w la. Wi, m goumen avè l paske m kwaze l nan yon baz mesye pandan m ap vini konsa. E m tande l ap pale, li di w l pa gen madanm, ba yo m met men nan kòlèt li, m oblije rale l la, m ponyen l la, e la pase l ap di m li pa gen, m tande l ap di l pa gen madanm, pandansetan, mwen k lave, mwen k pase, mwen k dòmi nan do w, ou pa gen madanm. Mwen pa konprann gason, gason ayisyen konsa menm, yo, wouch, an verite di, m ap rive yon lè m ap ret pou kò m. Non, pa di sa cheri, ou jèn, lè fini e poutèt sa w tris la. M alèz menm sè m, Se pa premye fwa non, se tout gason. Bon mwen menm gen pa m nan la e mizè m ap pase avè l wi. Li pa janm gen madanm. Sou tout telefòn li l ap pale ansanm avèk moun li pa gen madanm. M pa alèz menm ou konnen. Ah, pa bay tèt ou. Kounye a kisa w ap fè nan ka sa pitit? Kisa nou fè menm? Kote nèg la? M ap mete l deyò mwen menm, m p ap sipòte l. M ap mete l deyò. Pa mete l deyò cheri, ou konn sa w ap kite w pa konn sa w pral jwenn. Pa mete l deyò. Enben si w ap koute sa sè m, enben w ap toujou nan pon gongon. W ap mete l deyò? M ap mete l deyò. Madanm fè kè w kontan tande cheri. Men ou pa sipoze tris pou sa. Ah m pa alèz, m pa konn viv vi sa yo. Wi, wi m konn sa, men w konnen gason li ye. Ou byen bèl. Li p ap pa di sa, li p ap pa fè sa. Jis pou l ka defann tèt li. M pa ladann, afè moun ap di w pa gen madanm, ou gen madanm. Wi, jan de jès sa yo pa bèl, mwen m pa renmen l, men se reziyen w cheri. Ah m pa rete non. Ou prale? Ou ki prale granm bonè sa. Ah m prale, m al kouche. Bon ou fout, e di n ap di pa gen okenn moun sou pak la, pa gen okenn moun nan pak la la gade kijan nou chita pou kont nou. Ah m pa alèz, m prale. Kote w prale kounya la, ou pral lakay ou? M pral lakay mwen, m al kouche. Pa konnen, n ap pran kò oubyen n ap pale. Dakò cheri, dakò. N ap pale sèm. Dakò cheri. Dakò, babay. Li genlè goumen avèk mari l. Ou konn pou jan gason sa pa janm gen madanm non. M sezi wi. Kounya la map pase gon moun ki relem li dim zanmiw lan met men nan kòlèt maril la bon mwen se pa mwen 2 souflèt m tap fout li paske gason gason ayisyen twò mechan. Kisa? Non, se pa sèlman gason ayisyen ki konsa. Se wi, tout mond lan se ki gason pa bon menm yo pa janm gen madanm ou te mèt tap tchitcha e yo fò yo tchitcha w fò fè manje fò sesi fò sela m tap fout li 2 souflèt mwen menm. Oh non, banm diw, ou konnen kòman gason ye? Bon, Sa k di w se pa yon bagay li jwenn lakay fi an ki fè l ap di sa? Non, non cheri, ou wè gen gason, li te mèt jwenn ou tout bagay, ou te mèt pwòp, ou te mèt ka fè manje, ou fè tout bagay, l ap toujou di l pa gen madanm, jis pou l ka, depi l wè yon lòt ti, zèlvèt pou l ka tann nas li. Ok, m E konsa gason ye. Men ou konnen, pwochèn fwa k ap vini, w ap Epi lè w gade yon bèl timoun konsa, Wi, manzè bèl yon bèl timoun, li byen kanpe, hein, vakabon, mwen menm m pa pran gason sa yo, monchè, gon moman k ap rive, w wè l di l ap ret pou kò l, mwen menm m pa ankouraje l, men mwen m anvi fè sa. Non, ou pa ka pale konsa. Men ou gen dwa wè pa l la konsa, pa w la pa konsa. Ya, pa m nan pa konsa, men se yon egzanp li ye. Sa, m gen dwa pa wè sa, men li menm tou li gen dwa ap di sa deyò. L ap di sa tout sou telefòn li tou. Ou pa janm konnen, m gen dwa al sou, m konn al sou telefòn li, m konn wè l ap di moun li pa gen madanm, li gen dwa pa di sa nan figi m. Ou pa konprann. Li menm se nan figi l li tande. Ebyen, men sa w ap fè. W ap oblije pale avè l pou sa pa rive w tou, paske si sa rive dam lan, ou menm tou, ou ka nan pozisyon sa. Non, mwen menm. Non. Non, fò pa aji konsa. Non. Fò pa aji konsa. Bagay yo dwòl, bagay yo dwòl, pitit. Fò kale je w wi, pitit. Fò kale je w wi. Ebyen la, nan ka sa, kisa w oblije fè? Ou wè l di l ap mete l deyò, m ap byen kontan. M ap byen, ou wè m. Wè m pa ankouraje l, men fò yo manyè pran leson. Lè y ap mache di yo pa gen madanm pou yo manke manyè fout yo deyò pou y al dòmi anba pon an. Lè sa, fanm pou fanm yo t ap di yo pa gen madanm nan pou m wè se fanm sa ap vin ranmase kras sou yo. Enben ok, pa gen pwoblèm, kote w kanpe a, m kanpe avè w paske se zanmi m ou ye, m pa ka. Wi, enben se sa wi. Sa n ap fè, nou prale? Nou prale. Nou prale paske nou prale, pa gen moun nan pak la. Nou pa ka ret chita la bay sa. Paske bagay sa twò fè. Gason sa yo se yon mòd degaje.